Se la li mouri nan men misyonè yo. Nan men misyonè yo. Se la li vin gate nan men yo. Nou pa di li vin mouri, li vin gate nan men yo. Paske tout jou sa yo pa t janm gate. Se legliz evanjelik Sent. Sentete Ini. Sentete Ini. Ya. Pa gen pwoblèm. Boule? Non, mwen te kanpe anvan wi. Non pwoblèm tou. Mwen kanpe pre moun non, moun ap fè ba. Non, moun yo vin la, moun yo Maten an, maten an. Maten an, e la nou brase mòtye. Aprè nou fini, nou fin met siman anba l epi nou met tè sou li. Men, e poukisa nou pa mete l nan kav? E non, paske se pa kav bò isi an. Bò isi an pa gen kav pou li. E se Estral Fanmi gen kav. Se Estral nou an. Ou konprann? Dèske yo pa t vle l antere anwo a. Yo pa t vle l antere anwo a, tout simityè beni tout kote, nou vin la nou mete l nan simityè. Ok, ok. Nan fant sa nou mete l nan fant lan? Enhen, nan espas sa menm. Nan espas sa, nan fant sa. Nou fouye yon tou, nou mete l. Nou fouye tou, mete beton, epi aprè sa nou mete tè sou li. Pou ki rezon yo pa t vle nou antre nan simityè Estral la? E yo pa t vle nou antre nan simityè Estral la paske nèg yo te di konsa, mò a te gentan sòti deja, e yo te sòti avèk li, epi yo, kounye a yo fin fè tout sa y ap fè avè l, li pa resisite, yo pa gen dwa pou yo vin antere l la san otorite. Ok. Men, èske Majistra pa t mande l pou l te antere? Non, mwen, non, mwen. Non, majistra te prezan. Li fè kase, rekase kav la. Nou te bouche kav la. Li fè rekase bouche kav la ankò pou nou te al mete l nan yè swa nan 8 è. Nan 8 è a kounye a la, jèn gason ki responsab simetyè yo, yo pa t ba l yon fe vè nan nwit la pou nou te rantre avèk li nan simetyè la. Kounye a sa fè m pa konnen pa ki pou revyen, maten yo di yo jwenn li bò komisarya. M pa konn kiyès ki te pote l ale bò komisarya. Paske m te vin al lakay, m te vin al dòmi. Men jwenn nan sèkèy oubyen? Nan ti sèkèy la. Nou te mete l nan sèkèy la pou nou te pote l ba pou nou te al nan simetyè la avè l. Wi, a tout ti sèkèy la. Depi yè swa nan ti sèkèy la. Kounye a maten an la, m prevwa moun yo di ke yo jwenn li bò komisarya. Mwen m pa t prezan. Kòman n te fè rive bò komisarya? Men lè n ap retire l devan komisarya pou n vin antere l, kisa polisye yo di nou? Pa gen? Non, se avèk jij depè e polisye ki te vini, machin polis ki vini avèk li. Wi, se machin polis. Ok, ok. Machin polis. Machin polis vini, jij depè vini, te gen komisè, majistra tou te la, majistra. Ki non majistra a? Renette Mésidor. Renette Mésidor. Sa vle di, e Mésidor, e Flore, Staël. Flore Staël Mésidor. Ok, 3 an. 3 an. Li fèt 8 jiyè 2018. Ok. Ya, m te wè ak de nesans la. Ok. Dakò, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. Kounye a, nou prale nan tribinal la. Sa se simetyè Lyankou. Ou konprann? Bonjou madam Marie Francette Joseph, kijan w ye? Pa pli mal non. Ok, ou se youn nan fanmi e Flore Mésidor e 3 lane, nou konnen e ki te mouri, e nou te ka di 3 misye te vini, te di timoun nan leve, yo te pran l, men jodi a nou aprann timoun nan remouri ankò, yo arete misyonè yo. Nou avè w nan Lyankou, e Koze Pèp la, e FS News, e di nou kisa bagay la ye? Wi, kounye a yo mennen pitit la ba nou dimanch nan nevè diswa, pandan m chita la a, nan pwent galri a la a, yo mennen ti pitit la ban mwen. Y ap pale, m pa menm konn ki moun yo ye. Pandansetan y ap pale a, kounye a m vini m di konsa, n ap pale la, men m pa konn ki moun non. Yo di konsa, se Flò wi, avèk Flò nou vin la, Flò malad, nou wè sa, nou fè tout sa pou nou fè, nou pa jwenn okenn rezilta, kounye a nou di konsa, an nou vini sou bò papa l. Kounye a nou vini. Sa vle di nou menm nou se fanmi bò papa l. Fanmi papa l, fanmi papa l. Yo vini sou bò papa l, yo mennen l ba nou pou nou wè kisa pou nou fè. Kounye a, li te fin talye, li te nevè diswa, kounye a m di eben n ap kite l, yo di wi, se yo de ki te vini. Yo di wi y ap kite l, yon fi yon gason, yo di y ap kite l. Kounye a pandan yo di y ap kite l la, men depi yo vin avèk pitit la, pitit la dekare, ou pa wè nwa zye pitit la, paske se blanch zye pitit la, epi pitit la gentan delala, li gentan delage. Kounye a gen ti dam sa a ki sou galri a, se matant pitit la li ye. Kounye a, m rele l, m di konsa, eben, vin pran pitit la non. Li vini, li vin pran pitit la, yo mete l kouche. Li dòmi avè l. Men li di konsa, tout nwit la, pitit la, pou jan pitit la ap fè, li pè, pitit la sanble yon timoun k ap trepase, je pitit la ap tounen lanvè. Li pran pitit la, li mete l sou vant li, l ap bat vant li, l ap bat dèyè l, pitit la vini pou pitit la fè ti dòmi. Nan demen maten, li vin jou, li leve. Nou voye rele gran papa pitit la, papa papa a, nou voye rele l. Li vini. Pandan l vini, kounye a, li gade ti pitit la, kounye a e tant la, moun yo vin vini. Lè moun yo vin vini, matant yo ki te mennen pitit la vini, yo vin vini. Pandan yo vin vini, kounye a, gran papa pitit la vini, li poze yo kesyon. Li di, tankou nou menm, jan pitit sa a malad la, nou pa janm mennen l lopital. Yo vini, yo di non, yo pa al lopital avè l. Papa foure men nan pòch li, li di konsa, yon timoun pa ka malad pou nou pa al lopital avè l. Se kòb nou pa gen. Sa k fè nou pa t vin jwenn mwen? Kounye a l foure men nan pòch li, ba yo kòb, li di al lopital a pitit la. Y ale, yo desann Lyankou. Li di si yo voye nou dispansè, pase la rete, si yo voye nou Dechapèl, pase la rete pou nou jwenn kòb pou nou ka kontinye. Nou pa janm wè yo lendi an ankò. Kounye a, oke, nou rete. Men nou, ni nou pa pran nouvèl pitit la. Kounye a, nan madi maten, avan jou, m ap fè ti distraksyon m la, m leve bonè nan 5 è. Pandan m leve, epi m chita, m gade, m wè yon dam parèt avèk ti pitit la sou bra l. Dam sa, sa l ye pou timoun nan? Dam nan se nan men pitit la ye. Nan men matant la pitit la ye, sè manman. Ki non dam sa li menm? M pa konn non l. M wè l parèt avèk ti pitit la sou bra li, epi m gade m wè yon lòt dam parèt, m wè yon lòt mesye parèt. Epi m di yo, ki moun sa? E m tèlman pantan, m di, ki moun sa? Yo di konsa, se nou menm wi, nou vin avèk Flò, Flò pa gen chanjman, nou vin avè l. M di, o, pa gen chanjman pou m vin avè l? Epi m vini m rele ti dam sa. M di konsa, vin non, men yo rele, men yo mennen Flò ba nou wi, vin pran Flò. Li vini, li vin pran Flò. Lè gade, rele sa vin nan pitit la tou mouri. Kounye a, pandansetan m wè sa, li menm li leve, li t ap fè manje pou l te voye pitit li lekòl, li kite manje a, li kouri l al rele granpapa a. Lè granpapa a vini, bagay kounye a, m gon frè m la, yo rele frè a, nou fè sa pou nou fè, vire l tounen, nou pa wè anyen. Kounye a, papa a di konsa, eben, voye pitit la, n ap voye pitit la Dechapèl, yè nou sot dispanse, yè lendi a nou sot dispanse avè l, jodi a n ap voye l Dechapèl pou Dechapèl wè sa l ka fè pou pitit la ka pran sewòm. Kounye a l foure men nan pòch li, li bay 1500 goud, li di al lopital a pitit la. Kounye a lè yo vini, yo soti pou y al lopital a pitit la. Kounye yo pral lopital a pitit la, yo vini yon lòt moman yo pran telefòn, yo di konsa, o, nou pa pral Dechapèl ankò non, men granpapa pitit la rele, ki vle di granpapa papa manman, men granpapa a rele, li di konsa pou yo mennen pitit la ba li, m pa pral Dechapèl ankò. Lòt granpapa a, papa Mesye, papa ti gason papa pitit la, li di konsa, a, mwen se lopital m voye pitit mwen wi, m pa voye pitit mwen, m pa ba nou pitit pou n al fè lòt bagay avè l, paske ka sa e ka lopital li ye, al lopital a pitit mwen. Yo pati avèk pitit la. Men pandansetan y ap pran moto pou y al Dechapèl, pou y ale, pou l desann anba a, pitit la te nan men yon matant li, yon matant sa a, kounye a lòt dam nan menm vini, li monte moto a, epi pandan ti dam nan pral lonje pitit la ba li sou moto a, epi li wè pitit la peyi! Epi de zye pitit la kale anlè. Epi li lonje pitit la bay dam nan sou moto a, epi dam nan pike rèl, yo pike yo desann. Yo vin ale, nou pa janm pran nouvèl, nou pa pran, nou poko pran nouvèl yo, nou poko pran nouvèl yo. Kounye yon lòt moman, nan midi pral inè, pitit la mouri nan men yo, menm madi a, yo soti la, yo pa rele nou isit la fè nou konn anyen. Kounye a se yo menm ki vini, yo rele manman, yo fè konnen ke manman, yo fè konnen pitit la mouri. Manman di, eben, pitit la mouri, sa n ap fè? Yo di y ap mete l nan mòg. Manman di, eben, nou p ap mete l. Kote manman pitit la ye li menm? Manman Sendomeng li te ye. Manman vini kounye a la? Li isit. Li isit, manman isit. Kounye a, manman di konsa, eben, nou p ap met pitit la nan mòg an absans fanmi papa a, paske m pa la, papa a pa la, fò moun yo prezan pou nou met pitit la nan mòg. Kounye a, m te nan moulen, yo voye rele m. Lè m fini, yo voye rele lòt granpapa a. Lè m vini, kounye a, lòt de ti medam se yo sè papa a, nou pran taksi, n ale. Lè n ale, m jwenn pitit la, yo gentan benyen l, yo mete l kouche, oke. Yo di, ebyen, ki desizyon? Yo di yo pral nan mòg. Yo di, ki bò yo pral nan mòg? Yo di yo pral nan mòg avè l nan Kawolin. M di, ebyen, pa gen pwoblèm. Kounye a yo vini, rele yon taksi, taksi a gen lè l pa vle ale, li mande yon pil kòb. Yo rele yon machin, machin nan mande yon pil kòb. Kounye a li gen youn nan fanmi pitit la ki di konsa, ebyen, pitit la se yon ti bebe li ye. Se la nou pral nan mòg avè l. Nou ka pote l alamen. Kounye a m di si nou pa ka pote l, m ap pote l. Paske m di depi avan, depi yè, depi maten pitit la nan men m. Kounye a yo te vlope pitit la yon ti dra blan. M di vlope l a dra blan an, chache yon gwo sèvyèt koulè oubyen yon dra koulè, voye sou li pou yo pa konprann nou. Kounye a yo vlope fè sa vrèman vre, yo ban m pitit la, m mete l antravè bra m. M ap mache avè l. Lè m rive nan moso wout, li gen yon mesye ki te la, mesye a di konsa, ban m fè yon kou. M bay mesye a fè kou a. Kounye a yo pati a ti pitit la. Nou rive nan mòg la. Lè nou rive nan mòg la, yo pran ti pitit la. Men pandansetan yo pran ti pitit la, yo, lòt moun ki te la sòti, men mwen menm m vini m te rete, m kanpe konsa, m ap gade ti pitit la, epi te gen yon lòt tonton, frè matant, frè manman ki te la, epi yo te mete yon ti mayo sou li, Epi m fè sa m gade, m wè Fredi, m wè ti mayo a, ap devan ti mayo a ap balanse, ap balanse. Epi m pwòp, m mete men m la, anba tè. Epi Fredi m santi yon bagay ap fè toup, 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 toup. Epi m pran men tonton an, m di, ey, gade, gade, gade. Fredi m tande, Fredi m santi gon yon bagay k ap balanse. Tonton an di, ti pitit la mouri. M vini, m pa pèsiste. M vini, m sòti. M sòti. Men pitit la malad, yo pa janm fè nou konnen, pou di yo pa janm pa fè nou konnen, se manman an ki di, ebyen pitit la malad, m pa la, papa l pa la, nou pa mennen pitit la bay fanmi yo isit la, pou yo wè kisa yo te ka fè pou pitit la pou yo ba l lavi, men si pitit mwen an mouri, n ap gen pwoblèm. Nou mèt konn sa n ap di. Kounye a, se sa k fè yo te mennen pitit la ba nou, pitit la te ka mouri, nou pa t ap konnen. Nou pa t ap konnen si pitit la mouri. Men kijan nou konprann 3 misyonè ki te vin nan simityè la, ki di timoun nan pa mouri, yo leve l apre timoun yo mouri a? Kijan nou konprann sa? Kounye a, manman an vini menm jou a, nan mèkredi maten, nan mèkredi, manman an vini, manman an vin sot Sendomeng. Lè manman an vin sot Sendomeng, kounye a, nan jedi maten, nou pati n al jwenn manman. Lè nou rive n al jwenn manman, nou di, eben nou vini pou nou konnen kòman n ap jere ka a pou ti pitit la antere, paske nou pa ka kite l fè anpil jou nan mòg la. Kounye a, manman an di, eben, m gentan bay fè ti bwat pitit la, egal kounye a m pral achte rad pou pitit la, bagay sa yo pou pitit la antere. Non, granpapa ale, granpapa di, eben, konbyen kòb? Ann al kote y ap fè ti bwat la, di m pou konbyen kòb y ap fè l, m ap peye ti bwat la, m ap ba nou kòb pou n al achte rad, bagay pou nou degaje nou. Kounye a, ti bwat la se parenn nan k fè l, parenn nan di m pa bezwen kòb non, m pa bezwen kòb, paske se fiyèl mwen, m dwe l sa. Epi nou di konsa, ebyen bagay sa yo pa janm fèt san adore, nou bay parenn nan 500 goud. La di l bezwen twal pou l matlase ti sèkèy la. Nou voye achte inonedmi twal ba yo matlase ti sèkèy la. Kounye a, papa ale, granpapa ale, li bay kòb, y al achte ti rad. Kounye a, yo antere ti pitit la. Vandredi maten, vandredi maten, ti pitit la antere a sizè. Depi nan katrè edmi a senkè m al nan finèb la, nan sizè ti pitit la antere. Kounye a, mwen m vini, yon lòt moman, nan midi, ap balanse, m tande wi, gon gwoup misyonè ki sot Gonayiv, ki vini, li di gon ti pitit ki mouri Lyankou, ti pitit la pa mouri, yo vini pou yo resisite ti pitit la, yo pa, men m pa konn ki moun ki te moute avè yo, pa ki moun ki te monte avè yo, paske m pa t la. Paske kay manman yo te desann, kay manman yo te ale dirèk, manman an menm, fanmi manman an menm pran yo. Ti rad inifòm pitit la, pitit la gen 3 zan, 7 jiyè a fè l 3 zan. L al lekòl an mwad septanm lan. Kounye a lè l rive, yo menm ankò yo mennen misyonè yo lakay yo, yo bay ti inifòm pitit la, yo vini y ale. Y al nan simetyè a, yo vini, yo fè sa pou yo fè, yo di yo leve pitit. Yo leve pitit, non menm non, vandredi a nou tout nou rete nou fè jounen an. Nan, yo vin menm leve, yo leve pitit, y ale yo mete l nan yon legliz anfas la. Ki non legliz la? Legliz la anfas simetyè a legliz la ye. Yon legliz pwotestan. Kounye a nou vini, nou pa konn anyen. Ti pitit la fè vandredi a, li fè samdi, la yo vin mande, pinga pyès fanmi, kit fanmi, antre sou yo legliz la, kit yo avèk pitit yo. Kounye a nan dimanch maten, yo vini, yo rele, yo di konsa, men yo bezwen machin pou yo deplase avèk pitit la, pou yo fè vit mennen machin nan ale. Kounye a nou menm n ap fè pirèt machin, n ap fè pirèt machin. Pou y al ki kote? Pou y al ki kote? An pou legliz la, pou yo deplase avèk pitit la. N ap fè pirèt machin, n ap fè pirèt machin pandan n ap fè pirèt machin. Kounye a, nou vin jwenn machin, lè n ale, moun anwo a di nou dwe egare depi a setè di maten, depi a setè di swa, yo vin, yo pran pitit la nan yon ti oto nwa, yo pati avèk pitit la. Pa gen pyès fanmi konnen kot pitit la ye. Men nou menm se pandan nan yè, nan aprè midi, nan aswè, kote ale avèk pitit la, pitit la vin mouri, pitit la vin dekonpoze nan men yo, pitit la vin gaye nan men yo, kounye a, yo rele nou isit, fè nou konnen, e sa k fè nou konnen kote pitit la te ye a. Kote l te ye menm? Yo pati al nan yon legliz avè l jis anlè pi wo kay manman an, kote nou prale a, jis anlè. Mwen menm se yè swa m konn bagay sa yo. Men se e nou ki fè lapolis arete 3 misyonè yo? E nou ki fè arete misyonè yo? Non, nou pa t la. Kounye a nou menm yo pa fè arete misyonè yo. Moun yo se etranje yo ye. Se etranje yo ye, egal, bagay la pase, nou pa ta ka lage yo, yo pa konn ki kote yo prale, solèy kouche, yo pap jwenn machin, yo fè mete yo nan komisarya pou sekirite. Yo fèmen tou yo nan komisarya pou sekirite. Apre sa, mwen menm, n ap fè, nou t ap degaje.